Medam, madmwazèl, mesye, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a se 17 mas 2021. Gwo dechoukaj nan la repiblik, mezanmi, gwo koze. E sesi se pa opozisyon an non k ap fè l. Se pa pèp la non k ap fè l. Nou t ap sezi tande. Polisye yo leve kanpe. Nou wè gen bagay k ap fèt nan peyi a, mezanmi. Se pa polisye yo ki pa vle ale, ki pa vle travay. Men se Leta k ap fè fim. Se Leta k ap monte feyton, epizòd pa epizòd. E mesye yo deklare lajan k bay y al pran cha a, poukisa yo pa al pran kò mesye yo? Gwo dechoukay fèt. E daprè zanmi nou ki te sou plas, mesye Jean, Jean Luckens, misye rapòte nou ke mesye rantre nan biwo, nan aktivite Boulos menm, gwo dechoukay fèt, machin, moto. Nou envite w pito swiv ansanm avèk nou, gade sa k ap pase a, w a konprann pi byen. Si Leta pa tounen, ta jwenn bò katedral. E pou n t al vanje san frè nou yo. E pou n t al vanje san frè nou yo. E pa kòb pou yo t al bay, pou y al rekipere sa. Wi. Fòk sa fini. Y ap fè vè anba. Nèg yo pa pran okenn inisyativ. Nèg yo pa pran okenn inisyativ. Ni mennen operasyon anba, ni degaje yo pou y al pran kò polisye yo, ni pou yo libere popilasyon an. Li pa bon. Li pa bon. Fò n pran responsablite nou an men, antanke jèn ki kite inivèsite, nou vin ofri san nou, ofri kò nou pou yon peyi. Pou se konsa y ap trete nou, li pa bon. Yèswa kalan misye te vin la. Jodi a se vivendè, jodi a se animal, demen si Dye ve se ap mwen, apre demen se ap yon lòt nèg. Si nou pa leve pou nou di non, nou tout ap ret mouri. Ti bebe k pa kriye pa bezwen tete. Yèswa nou konnen Kalan Henry Boucher te antre la, e annapre yo te sòti avè l, men te gen enfòmasyon ke li t ap retounen pou l vin dòmi la. La se yon lekòl nasyonal de polis. Li fèt pou kisa? Li fèt pou fòmasyon. On nèg ou pa nan fòmasyon, ou gen mezi konsèvatwa, ou pral dòmi lakay ou chak maten, w ap desann enspeksyon jeneral, w al siyen, a 4 è w al lakay ou. Isi a la pa enspeksyon jeneral, li pa dcpj. Poukisa, si yon moun nan sanksyon, l fè objè dankèt, yo oblije se ENP yo vin avè l? ENP se li la pou fè fòmasyon, li pa la pou kenbe moun ki fè objè dankèt. Men aprè nou fin wè kòman yo imilye jèn parèy nou yo, ki inisyativ nou menm nou genyen pou nou kapab fè responsab yo ba nou kadav yo? Inisyativ nou se mennen mouvman an jiskobou, jiskaske menm jan y al pran cha, se menm jan y al pran cha, se konsa n ap mande pou y al pran kò polisye ki nan Vilaj de Dye. Men jounen jodi a. E fòs de lòd nou ye wi mèt la. Se pou leta kite lapolis travay. Se pou leta kite lapolis travay. Nou ka travay. Paske nou kite inivèsite nou, nou kite pitit nou pou nou vin sèvi yon peyi. Nou pa ka kite y ap kidnape nou, y ap tire doktè, y ap tire avoka, y ap tire enjenyè, y ap tire polisye. Fò bagay sa sispann. Èske apati jodi a nou gen menm reprezantasyon e Fantom 509 yo? Nou ansanm avè yo? Non, nou pa Fantom 509. Jeneralman, nou konnen ke polisye pa gen dwa manifeste. Èske. Depi lè sendika, depi lè sendika, depi lè SPNH kanpe, depi lè SPNH kanpe, nou gen dwa pou nou revandike jan nou vle. Jan prezidan di, èske nou prè pou nou travay avèk lame a? Lefè ke n se polisye, n pa sispann moun, konstitisyon an ban nou dwa pou n manifeste. Nou prè pou n travay avèk lame a? Revandike. Lefè ke depi nou pa dewoje dwa lòt moun yo, nou gen dwa pou n manifeste, pou n mande sa k revyen nou de dwa, pou n fè fristrasyon nou pase. Èske nou gen estrateji pou sa, pou n antre anndan vilaj la deja? Nou konn estrateji a, nou pa ka Nou pa ka devwale estrateji a. Rebelyon, nou pa di rebelyon. Èske w wè sa m di? Donk si nou rive, si nou rete, si nou rantre an rebelyon, sa vle di popilasyon an p ap jwenn sèvis. Ou la? Donk nou la pou n sèvi popilasyon an, n ap pran responsablite nou, n ap rann popilasyon an tout sèvis li, paske rezondèt nou se popilasyon an. Èske w wè sa m vle di w? Donk nou p ap rantre an rebelyon, men nou menm, nou di ke fòk Leta pran responsablite l pou tout moun vakye a okipasyon yo, pou tout polisye jwenn respè yo jan sa dwe fèt. Èske w wè sa m vle di w lan? Yon polisye pa yon chyen! Yon polisye pa yon chyen! Ou pa ka mouri pou timoun ap choute figi w, pou y ap kraze tèt ou a wòch, epi pou y ap kite kadav nou santi anba a. Li pa bon! Kot fyète a ye la? Kot fyète a ye la? Tout nèg ki la, majorite nan nou la se inivèsitè nou ye. Nou kite inivèsite, èske w wè sa m vle di w? Nou kite peyi, nou kite fanmi nou, nou kite madanm nou, pitit nou, èske w wè sa m vle di w lan? Pou n sèvi yon popilasyon. Leta pa ka ap trete nou konsa. Leta pa ka ap trete nou konsa, ap maltrete nou an paran pov konsa. Revandikasyon nou an l ap rete anndan lekòl la sèlman oubyen n ap pran lari tou? Kòman nou pa fè sa? Se kote lapolis dwe mennen operasyon espesyal e yo rekipere blende a, yo pa rekipere kò la, kò polisye. M p ap pwononse m sou sa. M p ap pwononse m sou sa. Epi nou menm polisye ayisyen an, y al negosye avèk bandi pou yo rekipere cha. Nou menm polisye nou pa nan negosye ak bandi. Men negosyasyon, nan tout peyi serye yo pa negosye avèk bandi. Bandi rete sa l ye a. Men nan negosyasyon, yo pa janm fè negosyasyon pou yo ban n kadav lan. Sa vle di blende a pi enpòtan ke kò polisye a. Sa pa janm fèt. Pou yo ba yo blende a, te ka achte yon lòt blende. Pandan ke nou kontinye goumen pou vi sa la. Ki peyi o mond, ki peyi o mond ou tande nan negosye avèk bandi? Nan ki peyi ou jwenn sa? M ta renmen nèg yo reponn mwen yon kesyon m pral poze la. Konbyen fwa yon ajan gen pwoblèm nan enspeksyon jeneral, yo vin avè l la a? Kòman sa Carl Henry Boucher vin fè la yè swa? Kisa vin fè la? Anben, si e m ye pou di m sa. Gen enstans ki la pou sa. Gen kote pou yo mete l. Y ap fout li nan menm marengwen anba. Kote m konn ale, e la pou yo mete l. Se la pou yo mete l. E pa la pou yo vin avè l. Pa gen plas pou li la. Estati li, estati polisye li. Si l se polisye, anba pou l rete. Li pa ka vin la. La pa gen plas pou li.